Avè w m ye wi menn. E pa m te dwe ap mache fè moun mwen di e visye m ye menn, mache nan tout zòn nan. M konn manje nan men w menn. Ou fè manman m manke bat mwen menn, tande ti visye m ye, m enpeche manman manje w rete. Gen bagay ou pa fè moun mèt la. Gad kòman misye vin akize m la. Akize kwa? Èske w pa fè l vre? Èske w pa mache di m visye? Gade kòman m byen poze m la. M pa byen konnen frè m. Yo di m ou di e visye m ye, bay menm ti fanm m t ap koze avè nan zòn nan li pa vle wè m o, men ti gason visye a ap kouri. Monchè pa fè m sa tande papa. Gen bagay pou pa fè moun menn. Gen bagay pou pa fè moun papa. Kòman m kanpe kanpe m ap ekri m ap ekri a madanm mwen. Èske w pa di l? Moun ok moun ki di w sa di yon manti l ba ou tande papa. M konnen w ka di l. Moun ki di w sa di di konsa sa di a yon manti. Reponn mwen, èske m konn manje nan men w? Yo zanmi, kote m ye a, e la lò. M mande w èske m konn manje nan men w, monchè pa fè sòt ou avè m pou di m visye ankò tande papa. Anben ok papa, sa ret la. Sa ret la. Yo. Fanm nan ap pale m de ou avan yè papa. Sa w panse de manzè Betina menm? Manzè di m li renmen w men ou pa ret sou li menm, w ap fè stil sou li menm, bagay sa yo, lè w wè l w ap moute vit. Kòman sa menm? E vre? A. Avan yè m te a manzè, m ap pale a manzè, manzè di m sa wi. Manzè di m li renmen w, bagay sa yo, w ap fè radòt lè w wè l, w ap fè stil, moute vit, bagay sa yo. Pou ki rezon menm? Anben li enpòtan wi. Enpòtan pou kisa? Kèt menm. Se depi maten manman m al nan mache a, li pa janm vini non. Jodi a la m pral manje bèl manje, ay lè nèg ap manje yo pap ba moun. Mwen lè m ap manje m bay zanmi m yo pran, m bay zanmi m yonn, bagay sa yo la. Bagay sofistike. M pa manje nan men nèg pou nèg pa vin di m visye. M manje nan men vakabon. Nèg pap pran m nan manje yo papa. A wi, manman m ap travay di pou l ban m manje. M pa benyen afè nèg. M pa manje papa pou pa di m visye. A monchè. M pa bezwen frè. E kouzen nou ye monchè. On ti, bon m di w, on ti blag nou te gen. Ou vin sou mwen, m gentan konnen e patnè m ou ye, nou toujou ap fè blag, fè yon seri de bagay. M pa t pran monchè. Ou konnen kouzen nou. M pa t ap manje non papa paske w A fò nou fè blag monchè, fò nou fè blag. Istwa monchè. Non papa, pito nèg jwe m sal, li pa di m visye. Men kilè yo di manman w ap sot Kwadèboukè a? Pita. Pita? E kisa l ap vin avè pou ou? Ale m pral lakay mwen, lè w prale. Ou derespektan men ou pa ka ap mache di moun se visye. Bay, moun ki di w sa men, on manti l ba ou. Moun ki di w sa on manti l ba ou frè. Enben, m t ap toujou manje la se bagay yo di menm. Bagay yo di. Non, m chich. Pandan ou vin kote m nan la, vin kote m nan, vin akeyi m nan, m pa t ap ba w sa m ba ou a. Konprann? E paske e kouzen m ou ye ki fè. Se paske ou menm tou. Konprann? Men jan w parèt la pa parèt ankò. Men, jan w pran m, si e pa konsa, si e pa konsa m te pran w, m pa t ap janm ka pran w ankò, mwen menm. Mwen menm jan m pa pran nèg, apre sa, al ban m rezilta. Ou visye anpil wi menn. E pa rens non mafya. Se ou visye, ou visye, ou visye menn. Ah, tonnè krennen manman m bat mwen 3 fwa m kite visye m pa kapab. Sa vle di kite li.